Bon, fò m kapab, depi m maten m al travay, m rive lakay la la, m pa jwenn anyen menm, m pa gen anyen pou m manje, sa vle di rete m 100 goud menm lè m rankontre misye menm. 100 goud? Isit pa gen goud non frè. Isit e pèso ki gen brother. A monchè menn, ou pa sipoze enbesil konsa non dò. A vin pale w menn a. Vin pale w si. Yo menn, si gon bagay enpòtan w ap di m pa pede rele m frè. Paske bò isi a la yo pa janm A monchè, e ayisyen ayisyen nou ye menn. Grangou nan vant pa dous, prete m 100 goud la menn. Epi lè misye vini, m ap just ba w afè w menn. M ap di w yon bagay menn. Kòm m wè bagay menn, kòm m pa konn ki pwoblèm ou menn. So, m ap prete w 100 goud la menn. M pa nan kaka devan lajan m non frè. A monchè, ou pa bezwen rive jiske la monchè. Jiske, m pa bezwen rive jiske la. A monchè, m ba w kòb mwen menn. Resan, resan, bro. Menn, wè, sèl grenn 100 goud la m gen. Wè, m ba w l, frè. Resan, resan, pa gen pwoblèm pyès non menn. Misye peye w bòlèt ou l pa peye w, ou gen pou remèt mwen 100 goud mwen. Si nèg la pa ka pa peye m monchè. Si nèg la pa peye m. Wi, pa ka pa peye w. Ou pa konn kote w pran, ou pa konn kote w pran isit. Alò, dame una una masita. Sí, la liga tuvo dos partidos. Osasuna le ganó al Alavés y el Celta de Vigo le ganó a la Real Sociedad. El Real Madrid estaría jugando un poquito más adelante contra el Mallorca. Un Real Madrid, Adelaida, que no puede darse el lujo de perder ninguno de los partidos Sí, sí, como yo. Porque son 34 fechas, ¿verdad? El Madrid tiene 31, 30 fechas El Real Madrid va sin Casemiro. Está bien. Sin Casemiro, el Real Madrid. Fè ti kòb la nan bòlèt la. Kounya, menm si misye poko peye m, kounya fò m chèche fè frechè menm. Misye pa ka pa peye m, fò l peye m kanmenm. M pral achte yon djakèt epi yon tenis. M pral pran lari a, fò m jwenn yon fanm kanmenm. Fanm ayisyèn, si w pa fè dyòlè, anyen p ap mache. Men m pa renmen fè dyòlè. E bon jèn jan pa janm fè dyòlè. Sa m ap resi fè yon ti dyòlè. Fò m kraze yon fanm kanmenm nan kòb bòlèt sa. Bonswa madanm. Bonswa chéri. Bèl. Ki tenis ou vle la? Men blan, premye blan pou m ta pran. Konbyen blan? Blan vann 1000 dola. 1000 dola? Li bèl vre men. Bon 600 dola pou li. Bon 600 dola pou li. A machann, fè sa bon 600 dola. Non, 600 dola. E djakèt la, konbyen li? 400 dola djakèt la. Bon, 200 dola pou djakèt la, m ba w 600 dola pou sa. Sa w di, sa w di? Kòm e kliyan m ou ye ou konn pase la deja, m ap oblije. Ah, nou pa gen pwoblèm. Men m pa gen kòb nan men m non, ti bòlèt mwen jwe. Depi ou wè m touche, m ap vin sou ou, ok? Non, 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 m p ap kapab. Non, non, silteplè. Non, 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 m p ap kapab. Silteplè, fè sa mwen, fè sa mwen, fè sa mwen. Kilè w ap pot kòb la ban mwen? Depi m touche, e m ap tou. Non, m pa nan depi w touche. W ap ban m yon jou fiks. Ok, nan jou yo, nan jou yo. M ap tou pran. Non, ban m yon jou fiks. M ap tou pran ti sachè pen sa a tou epi m ap vin sou ou. M fè 20 dola. Ah, men nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa kite bouch mwen long. Ok, radòt, radòt. Machann sa ap touche. Men toutan m pa touche kòb bòlèt sa, li poko ap touche. E kredi m ap fè sou kòb la. Kèt mesye, depi maten m leve la m pa jwenn anyen mesye. M pa gen anyen menm, gen yon sèl ti chèn m gen la m ap oblije vann li menm pou m wè kòman lari a ka mennen m paske m p ap ret mouri non mesye. Ban m wè m pran lari a m wè si m jwenn yon moun pou m vann li. Yo blòdè, sa k gen la menn? Sa k gen la? Ou konn nèg poze menn. Depi maten m nan lari la menn, m gon nègòs la menn, m pa jwenn moun pou m fè l, men Bondye k voye m la m jwenn ou la menn. Wi men yon bon nègòs li ye la, m bezwen negosye la menn, paske m bezwen monnen pou m regle yon bagay la patnè m. Gade pou wè sa w ka fè la menn. Monchè lè m di w sa menn, pou yon ti chèn m gen menn, gade l byen pou w wè menn, yon chèn lò l ye patnè m, wè li. Wè li, gade l byen pou w wè menn. Apre m a ba w pri li. Lò! Wi papa. Gade l byen pou w wè. E mwen, wè, l ap rete w byen wi papa. Pa fè m, li ka rete m byen men l pa lò. Sa pa mal. Konbyen li pran? Monchè lè m di w sa menn, ou konnen nèg pa mwen, ou konn chèn lò, sa pa vann gratis patnè m. Ou konprann? Resan m nesesite ti chèn nan vre, gade. E vre. Yon kas telefòn ki nan men m. Ah wè, antoulèka fò m kapab. Ban m, ban m, m pa gen kòb. M ap jis fè l avè w. Ou konprann, wè sa m vle di w la? M ap fè l ansanm avè w. Men ou konn e bay lò li ye, e pa pou goud m ap vann ou li non, pou 200 dola. M ap fè l avè w menn. Gade patnè pa m. M gon ti kòb m fè nan bòlèt la menn. M poko touche. Depi m touche, vin dèyè lajan w. Ou kwè? E vre menn. Anben blòdè m ou ye menn, ou pa gen pwoblèm menn. Yo jis pa fè ri, yo jis pa fè mò menn. Pa gen pwoblèm non papa, di m kilè n ap wè non papa. Depi m touche, m ap vin kote w monchè. Anben pa gen pwoblèm non, n ap pale bro. Respekte. Yeah man. Ya, ya. Kot misye al kase ponyèt nèg? Li pran vye bagay sa l vin vann. Antoulèka, ban m, m ap fè la. Monchè, depi maten menn, nèg nan lari a la papa, m pa wè okenn blòdè k ap pase menn pou n ta fè yon bwas non papa. Men pa yon bwas menm non frè. Ah, lari a difisil kounya nèg. Èske te lontan te kay nou bay kounya bagay la vin difisil baz. Kèt menn, sa k pase menn? Èske yon pwoblèm maladi a k deyò a menm ki fè okenn bwas pa ka tonbe menm? Ah, maladi a menm ki deyò. Monchè. Lontan la nèg t ap pase vire tounen la, nèg te gen bras. N ap brase lavi a kanmenm, n ap pran yon bras, sa n ap fè menm. M p ap ba w manti brother. Ou wè la, depi n la, kote ou wè n ye la, pa ka pa gon nèg k ap pase kanmenm pou n bon sou li. Nou p ap pase apremidi a san n pa bon sou li non frè. Ay gade pou depi m pase m ta bon nèg. Fò n bon kanmenm monchè, pa fè tèt cho. M pa bon, ba yo blanch blanch nan men m. W ap di nan men w? E nan men m ba yo blanch, atò ou wè sa nan men m la, ou konnen e bon m bon, e pa bon m bon monchè, ou konnen nèg toujou gen frechè. A vle di m konsa menm, m ba yo pa bon non frè. M genlè gon apèl menn. Wi alo baby. Sa k ap fèt? Ou anfòm? Ah ok ok m konprann m konprann. Non mèt tann mwen 24 è si Dye vle m ap sou ou kanmenm ok. Nou pa gen pwoblèm m ap sou ou. Ya ya ya. Epi nou fin pale ok. Se genlè gen pa l la nan men l wi frè. M te pale w m te di apremidi a nou p ap fè lè zewo. Nan bon nèg yon mwen misye la, misye pa la nan men l. Se genlè gen pa l la nan men l. N ap rive sou li kanmenm monchè. N ap pase a lavi chè la. Yo. Yo baz. Desan. M ba l ou frè. Gen la nan tyo. Bon, pè men sa w gon pè a frè. Ah monchè mesi. Ah konn. Nèg zòn nan wi frè. Bon, m pa jis nèg zòn nan men m ap pase nan pase m ap pase kòm la premyè, ou konprann? Epi twòp pale anpil menn, sa k nan kou la menm, sa ye menm. Ah monchè mesi. Non, non, non. Ah monchè mesi. Se yon esplikasyon m mande menm sa. Ah monchè mesi. Ah monchè. M ap fè zewo non frè. Konsa mesye, gran jounen sa. Ah monchè. Ah monchè mesi. Ah monchè menn. Ah monchè mesi. Konsa mesye, ah monchè. Ah monchè mesi. Bonjou baz. Yo. Ah monchè. Poze frè. Wi, wi. Poze papa. Ban m fouye nan pòch. Lari a pa bon pou nèg menm. Sa, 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 frè, sa. Sa, mon frè. Ah monchè mesi. Konsa mesye. Frechè nou, epi mwen menm la, m ap pase mizè. Lari a pa bon pou nèg. Papa. Ap vin fè bagay. Tèt li pa ka bon. E, m pa tenis sa frè. Retire, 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 brother. Rapid, frè. Fè vit non, bòs. Tèt li pa ka bon. Ah, monchè, kenbe. Ah monchè. Ah men mesye, ok, tann, tann. Retire, retire. Retire sa non, frè. Mwen kite sa non, nèg. Rapid, papa. Mwen kite sa la, o chè. Lari a pa bon pou nèg. Frè, gade si pa santi. Mesye, anben, ok. Kouri, monchè. Mesye. N ap pase, n ap pase, ban mwen sa. Mwen pa santi non menn. Ban mwen mont la, ban mwen mont la. Fè vit, fè vit non menn, nan lari nou ye frè. Ban mwen mont la frè. Pa gen kòb, nou pase monchè. Gen kòb menn. Nou pase la monchè. Sa n ap fè, n ap lage menn. N ap lage. N ap lage non menn. N ap lage non frè. Mesye, sa m pral fè? Se m di fanm nan a 4 è mesye, m ap vin kote l. Pou nèg yo dezame m, yo pran tout sa k sou mwen mesye, yo pran kòb mwen, tenis mwen, sa m pral fè? Sa m pral di manzè la? Kèt mesye. Waw! Bon pwoblèm mesye, gadon peyi. Bon pou mwen, m te foure kò m nan ti bras bòlèt la, bon pou 300 goud m kite l. E misye, m pa rekonèt misye byen e misye genyen m nan bòlèt la. Sa m ap fè? M oblije lache pye m, pa gen chwa non, andeyò dwat li ye, jan m wè mouvman yo ye la.